Donk, n ap di jodi a la, nou vin nou sou tèren Dèwodè la ansanm avèk masè. Donk li vini, vin sipòte ekòl Sent Woz de Lima ki t ap jwe demi final fas a Lise. Anpil moun te estime jodi a se yon klasiko, men jodi a avèk yon gòl depi sou gòl penal, se Bernardo ki te mete l. Donk depi byen bonè, nou te ka di petèt 10 a 15 minit konsa ke jiska prezan se grenn gòl la ki rive mennen ekòl Sent Woz de Lima nan final. Ma, nou avèk masè, n ap pale avèk masè, poze l de twa kesyon. Masè, ki objektif ou jodi a la nan sou tèren Dèwodè? Bon, alò objektif mwen se konsènan spò la, mwen toujou ankouraje jèn yo pou yo patisipe. Ekip yo, ekip mwen ki se lekòl Sent Woz, yo te tèlman motive, yo te tyen aske m la e m bat, mwen te vle ba yo prezans la, mwen fè prezans la pou m te kolabore avèk yo, pou m te santi, fè yo santi ke mwen prezan avèk yo. E malgre tou, lè nou la, nou pa la egzakteman pou yon ekip, paske depi se jèn ak jan daktivite sa yo, nou toujou prè pou nou ankouraje jèn yo, menm kant lise ale, men nou ba yo gwo akolad pou n di yo pa dekouraje, paske se konsa je a ye, yon jou pou youn, yon jou pou lòt. Alò jodi a, yo menm fòk yo toujou kontinye motive pou yo avanse pi devan, pou yo pa rete plat atè. Yo souvan di foutbòl, menm si w te ènmi avèk yon moun, foutbòl ini tout moun, foutbòl, tout moun ki te sanble oblije rasanble d'une façon pou nou fè yon feso, pou nou ale vè lavan. Foutbòl pote anpil chanjman. Donk, se sa k fè, e m te ka di, pou ou menm, menm si se pa t Sentwoz ki te la a jodi a, ou t ap toujou vin sipòte. Wi, paske se edikasyon fizik. Dè ke nou gen yon ti tan, nou toujou pase, nou toujou vle ankouraje yo. Donk, n ap di, nou p ap kenbe w twòp ma sè. Nou wè vrèman e Sentwoz de Lima pote viktwa. Men èske nan viktwa daprè ou menm, èske se avèk menm kè ou te vini an? Èske se a menm kè w ap retounen? Èske pa gen yon souri ki ogmante? M ap retounen avèk plis chalè, paske se yo menm ki viktorye. M ap retounen avèk plis chalè. La, se pa avèk menm kè a, avèk asirans ke m te genyen an m vini avè l, men m ap tounen avèk plis jwa, plis kontantman avè l. E ma sè, n ap di, kisa w espere de final ki konte fèt dimanch pwochen? Èske w espere ke Sent Woz de Lima ap rive chanpyon fas a Kolima oubyen? Nou toujou di fò vize wo, esperans kontre tout esperans, m kwè koup la ap nan men nou. Ebyen ma sè n ap di w mèsi, raple nou non an pou piblik ki pral tande a. Se sè Melianise Gabreus. Ebyen ok mèsi sè Melianise, donk n ap di w gran mèsi e nou ap tann ou e nan dimanch pwochen w ap vin sipòte Sent Woz de Lima avèk yon fyète e akonpanye de dirijan pou vini flote drapo Sent Woz de Lima pli wo. Ebyen mèsi, m felisite w tou pou travay ke w ap fè. Mèsi, dakò.